Se tankou w pa t konn sa k pa genyen. Chris One, Big Max, Mister Timonen. Se dènye size la, tout moun konnen Fantom papa game nan, met respè sou non mwen. Bon, bon, m pa nan jwèt, non, m pa nan krèk, banm, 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 pete tèt, non, m pa nan jwèt, non, m pa nan trèt, banm, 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 tout fò fèt. Bon, tout fò dwèt, an afè pa ka dòmi, di se pa fò ti kò se mwen di tapajè pa ka pran dan di bon gatè pa ka ti santi pou malò sou kò se manti, yon pakèt MC ti komik, tòk m fè mwen vomi, nan je nou m deja me dòmi. Oh! Slow down, homie. Vini epi koupe sou beat sa vin pou l blow down fanmi. Ya already know. Se siwo pou manmi. Mesye enprevi, nou mèt rele mizo pou egri. Epa. Kounye a m tande plenyen. Te di yo sa yo pa t konprann gen 500 000 an rap sou mwen. Fò moun ki la gen viza, yo pa ka ret lòt bò non. Sa se moun yo ki pa vle ret lòt bò. Wi, wi, men nonm nan, nan men nonm nan. M bay, ban m ba w yon ti Se kouzen w tou. Ban m fè yon ti rektifikasyon. La, pa gen jwèt nan sa, pa gen jwèt nan sa la menm. Pa gen jwèt nan sa la menm, paske, pa ka pare non mesye. Nou sot tande atis la la, atis la ap byen pase. Atis la te toujou ap byen pase, e si l ap byen pase. Nou konnen kòman dam nan ye. M te lage yon premye videyo, m te di dam nan renmen, renmen Fantom. Gen moun ki pa t kwè. Ya nou wè bagay la. Nou wè bagay la, ok. Gen lanmou brital, gen lanmou slow. A di lè fanm nan gen lanmou brital, ki fason l ap manifeste lakay li, ou ka wè fanm nan, fason l move sou ou, fason w wè l ap ba w kou, fason l ap pale avè w sovaj. E pa vre, l renmen w tande. Genyen tou l rete tou dousman. Li konn fè tout sa w fè, li pa gade sa pou anyen ditou. Li renmen w toujou. Men fò w galan, fò w konn kiyès ou ye, fò w flannen. Ok? La nou kòman atis ap byen pase pou fanm ap pale l, pou moun ap pale l mal. Fantom sesi, Fantom sela. E pa vre tande men. Gen moun e pou egoyis yo fè sa, pou rayisab. M di nou men. Men gen moun tou men. Ah, moun nan stil kòmsi men. Ah. M pa kwè m ta kapab di sa men. Fè nou wè atis lan kòman l ap byen pase. E si misye pa chanje tou l ap gen pou l gen pwoblèm pi devan paske fò misye ta konvèti menn. M di non. Paske gon pakèt nèg k ap site non misye la, nèg ki p ap bose yo ye, sitou pou fanm yo tou, ni gason, fanm. Moun ki p ap bose yo, pa di m manti, m konnen gen nèg ki pral kite, gen moun ki pral kite kòmantè, m pa fè sa mesye. M pale verite, m pale verite a ok, jan l ye a m di l. Paske mesye sa k pou nèg la, nèg la li pi fò, di l pi fò. Sa li a di l, pa pè, pa vin di sesi la, bay, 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 bay. M di nou pa vin fè egoyis la pran plas nèg la, ban yon lòt nèg konn nou pa kapab tou. Nou pa kapab tou.